Best friend, bòs la pa vle ban m jou a off non pitit. Kòman l fè pa vle ba w jou a, ou pa t pale avè l? Pitit, m gen nenpòt 2 mwa depi m ap mande mesye a bagay la, li pa janm vle aksepte l. Hey! Bòs sa, genlè panse gen moun ki ret avè l nan travay sa? Pitit, jan w tande l la. Oh, shh. Sa w gen la? Men bòs la ap vini, men bòs la ap vini. Apa w pè pale? Oh, pitit, men l ap vini, pè la. E bòs sa? Ki non bòs sa? M al pale avè l pou ou. Mistè Bilyonè. Mistè kisa? Jan w tande l la, Mistè Bilyonè. E non sa pitit, li fè tout moun nan travay la rele l konsa. E si w bliye rele l konsa, li ka menm fire w menm. Hey! M poko janm sezi konsa. Epi w rele l konsa vre? Pitit, bon m bezwen djòb lan. Bon m al pale avèk mistè bilyonè, milyonè jan l rele a pou ou. Paske m pa nan bay sa. Ou menm m pap rele l bilyonè, e mistè m ap rele l. Hello sir, how are you? Oh, yeah, yes. FedEx, FedEx for No, e pa FedEx, zanmi Magda. Just drop the boîte, drop the boîte over there. No, Magdalene friend, not FedEx. Who? Magdalene, who's Magdalene? Èske w konn bèl ti dam sa k chita la? Oh, wi, Marie, Marie, pa non Marie. No, Magdalene. Menm non fi a ou pa konnen. Ou konnen lè konsa, ou konnen, sèl Benjamin Franklin ki nan tèt mwen, m pa nan bagay. E m pa nan tout pale sa. Oh. M vin mande w paske m tande Magda di m. Paske m gen prèske 2 mwa m ap mande l pou l vin nan yon konferans nan legliz mwen ke lajenès ap fè. Li di m li gen yon gwo obstak devan li. Apre sa m aprann se ou k obstak la, ou anpeche l vin nan konferans lan. Silvouplè, ou ka bay Magda jou a pou l vini pou mwen? Madam, m ap mande w yon bagay, ou pa ka mande m konsa. Mwen m pa nan bay sa. Oh, men, Mistè Bilyonè m ye menm, m pa nan bagay. Mwen m di w m pa nan bagay bilyonè sa. Make sure Magdalene nan konferans lan sèlman. Wi bòs la. Wi, Magdalene, mwen di w non. Lè ou te bezwen al nan konferans sa, ou pa t ap voye zanmi sa vin pale avè m. Ane sa e lè pou m fè kòb, kòb sèlman. Benjamin Franklin. Ok? Kounye a, w pa al nan konferans sa. Konferans aprè sa, ou pa menm bezwen mande m. Aprè konferans aprè aprè sa, pa mande m ankò. Konferans fini pou ou. Ou pa al nan konferans ankò. Ok? Jan blan yo konn di, time is money. Men menm money sèlman m ap fè, ok? Afè m pa wè w, ale. Lovely pitit, ou touye m nèt. Ou touye m nèt.